Kòm nèg lèd pa gen chans nan lanmou, m ap eseye tante chans mwen yon dènye fwa. Demwazèl, m ka vin pale w silvouplè? Fanm kay! Waw! Yo, ou nice, ou bèl. Jesus, Jesus, Jesus. Ou wè, ou tèlman bèl, franchman, m santi m ta depoze lè pat sou ou. Kòman ou pral depoze lè pat sou mwen an? Ou annik kwè m ap pase, m pral depoze lè pat sou mwen. M se yon machandiz? Kòman? Esplike m. Se pa sa m di. Men ou tèlman bèl, si m te gen kòb nan men m la, bagay serye m t ap achte w. M t ap tou ba w kòb, gade, tande, m pa t ap menm bezwen koze, m t ap just di w men, epi m just pran w. Tèt chaje, kòman? Ou pa gen kòb non pou w achte m. Jan m wè w la a, ou gen lajan pou w achte m? Few minutes later. Oh! Nèg gen isi. This man, 70 years old man. Boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise. Oh! Nèg gen isi. Kyèt! Kòman bèt ki pi bèl nan mond lan rele? Azoum. Ayayay. Joli fanm. Byen kanpe, ou konprann? Chouchou, ou tèlman bèl, kyèt. Mwen, m pa regrèt ke m te jwenn yon fanm tankou w nan vi m, bebe. Kyèt! Kyèt! Eskize, cheri, fon ti foto pou nou, silvouplè. I want problems always. Non. Pou vye Jewòm ou pa wont ou pral fè foto pou li. Hey! Talè, kot respè a ye la? Ou se mari m, ou pa wont nan boul figi w ap pase avèk yon fanm, w ap fè vibe pou li. Ah bon, epa w te konn fè jalouzi? Jalouzi w fè la? W ap gentan. Ban m di w, ou sonje? Dènyèman, m achte w. M ba w anpil lajan, tout lajan ki te nan pòch mwen m ba ou l. M achte w. Epi w pran lajan m nan, ou bay mennaj ou a m pa konnen an. Ou vòlè lajan m nan. Cheri, vini, cheri, vini, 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 vini. Kèt. Ou konprann? Kounye a la, ou wè m avèk madanm mwen w ap vin pa. Cheri, kèt! E se, m pa t di w sa? Ou wè? On kola kouwòn. Tèlman l wo, tèlman l anfòm. Men, gade, ou atè a, wa di se yon glòs lwil. Konprann? Glòs lwil. E pa tout glòs lwil non. Glòs lwil san kou. Konprann? Gen glòs lwil ki gen kou, men pa w la san kou. Ok, chouchou, mon amour. Di m non, bebe. Di m non. Shit. Ouh. Gade kòman m ap viv. Bebe, wè. Wè, m prè pou m ba w tout sa m genyen. Nan paradi kou nan lanfè. Konprann? Nan paradi kou nan lanfè. M ba w tout sa m genyen, chouchou. Epi, sa k pase? W ap fè foto a mwen ou k te pran telefòn mwen? Sa k pase? Boubou. Ale, sa w panse w ye? Oh, ou jèn jan! Ou jèn jan! Ou jèn jan tankou m. Ou sezi, ou sezi. Ou pa t janm panse mwen, Jewòm, m t ap gen yon bèl fanm konsa nan men m. Yayay, ti bo cheri, ti bo. Ah. An palan de sa, jeune homme. Wi, cheri. Lè a rive. Ou bezwen kòb ankò? Ou bezwen kòb ankò? Non. Lè fini tout lajan, lajan pa ka achte. Cheri, m konnen lajan pa ka achte w. M konnen lajan pa ka achte w. Men w wè. Lajan pa ka achte w. Cheri, gen aktivite wi. Ou wè tout sa k nan men m la, se pou ou. Men a kondisyon ou pral rann mwen yon sèvis. Se pa sa non, lè a rive, pou 2 zè de tan m te lwe m pou m te jwe wòl la pou ou. Lè sa, e lè mari m pral rantre, m sipoze ale pou m al fè mache kite pou mari m. Pa konnen, yon pwochèn fwa. Bebe, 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 ekout, ban mwen 5 minit, silvouplè. Non, yon pwochèn fwa, si w bezwen jwe yon lòt wòl pou ou, w a rele m. Men moman sa e lè mari m. Chouchou, silvouplè, ban m 5 minit. Ban m 5 minit, silvouplè, bebe. Bebe, silvouplè, cheri, silvouplè. This man, 70 years old man. Boy, na your mumu na too much. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. A mumu man. Photo. No be juju be that. Ban m telefòn mwen. Ou mèt pran l. Take this. E! E, ban m montre w. E. E, hey.